Nan lide pou lonje lamen bay kèk moun aje nan komin Monwi, KOEP ki se yon asosyasyon ki ap evolye nan komin nan deside fè yon gwo aktivite kote ke yo pral bay plizyè pèsòn aje yon pla cho avèk kèk lòt kado ke yo menm yo rezève pou moun sa yo. Ebyen, sou Monwi an Aksyon nou te fè yon ti chita pale avèk reprezantan asosyasyon sila, e li pral ban nou tout detay nan videyo sa. E nou diw byenveni sou Monwi an Aksyon ki patwone pa Makèt Ebenezer, la mairie de Montrouis et Ebenezer Multiservice Matériaux de Construction. Rete nan videyo a jiska lafen pou kapab konnen tout sa k ap pase anndan KOEP ki se yon asosyasyon nan komin Monwi nou konnen ki ap fè yon travay ki vrèman bon. Jan ke nou te anonse oparavan nan intro videyo a, nou avèk reprezantan asosyasyon sa ki pote non KOEP nan komin Monwi, nou konnen ki ap fè yon travay ki vrèman ekstraòdinè. E m panse ke nou pral konnen tout bagay de li menm, de asosyasyon sa. Alò ou menm tou ki apèn tonbe sou videyo sa, silvouplè, se moman ki vrèman opòten, like, kòmante, pataje, men sonje aktive bouton notifikasyon an. Mete l sou tout pou kapab premye moun ki resevwa yon mesaj de platfòm sa ke n ap poste videyo sa. Alò, zanmi m, kòman w ye? E bonswa Monwi an Aksyon, e nou anfòm, nou anfòm gras a Dye, e se yon plezi pou nou fè yon ti chita pale ansanm jodi a. Èske ou ka fè yon ti pale nou de ou menm? Kiyès ou ye? Se yon jèn tiktokè nan komin Monwi e gen kèk bagay ki yon ti jan pèsonèl mwen poko vle bay li sou rezo sosyo e m panse pèp la ap konnen sa aprè. Ok, pa gen pwoblèm. Alò nou konnen ke asosyasyon sa ki pote non KOEP, fè yon ti pale nou enpe de asosyasyon sa. Se yon aktivite nou chwazi kreye e se pa rapò de eksperyans nou e m panse nan nou gon chita pale n ap fè e m panse gen plis eksplikasyon w pral konn de sa. Alò, kijan KOEP te kòmanse? Monchè, e kòmansman yo toujou difisil. Kòmansman yo toujou difisil, men e m se yon jèn ki te renmen sinema anpil. E paske m soti nan yon antouraj, majorite nan nèg yo, e se de nèg ki kwè nan travay. E m kapab pran egzanp Nèg Krèm, Nèg Djòl, e antouraj nou tou. E m kapab di Team Enposib se youn nan staff ki ban m anpil fòs pou m goumen, pou m travay, e n poko fin travay. E nou gen plis bagay toujou e n ap fè moun ki ap swiv nou, moun ki renmen nou yo, kè yo kontan anpil. Ok, alò se tout sa ki te pouse ou fè reyaksyon sa pou. Ya, paske yo kwè nan mwen, yo kwè nan mwen, m di kèt fò m travay, paske moun ki kwè nan mwen yo fòk m pa fè yo wont. Chak asosyasyon, chak òganizasyon, chak gwoupman, chak komite gen yon vizyon. Nan ka pa w la, nan ka pa KOEP, nan 5 an, ki vizyon ke n genyen pou popilasyon Monwi la? E pandan 5 an, nou gen yon pakèt vizyon, nou gen anpil gwo vizyon nou ta renmen, gen yon pakèt bagay nou ta renmen. E nou jis ap travay sou sa, e nou n ap itilize sa yo kòm sipriz pou pèp la. Kòm sipriz. Yeah. Ok. Sa vrèman enpòtan. Alò, ki moun ki fè pati de KOEP? Èske kijan travay la òganize nan asosyasyon an? E monchè, e daprè anpil eksperyans nou fè, e mwen gen yon pwòch mwen e kòm konseye m, e mwen te eseye pataje ide ansanm avè l, epi li tou anbrase l, epi nou tou kenbe sa, paske nou di, li di m sa a bon, paske gen de eksperyans ou fin fè nan lavi w, e antanke ou menm ou chwazi pou fè yon jan de bagay konsa, fòk mwen anbrase pwojè a, nou vrèman enterese sa. Alò nou konnen bi videyo sa, se pa rapò avèk yon gwo aktivite ke nou genyen pou nou òganize pou de pèsòn aje, kote ke nou pral ba yo yon pla cho oubyen lòt bagay ke nou pral fè pou yo. Kisa ki te pouse nou fè aksyon solidarite sa, kote ke nou pral bay anviwon 100 pèsòn aje yon pla cho? Kisa ki te pouse nou fè panse konsa? Alò, m te di l deja, se yon pakèt eksperyans. Se yon pakèt eksperyans e daprè analiz nou fè, e gen yon pakèt jèn ki gen fòs, ki ka travay, k ap travay tou, k ap mal viv, k ap viv nan yon move pozisyon, epi nou eseye fè yon kalkil, e kòman n ka bay kout men pa nou sou komin nan, epi nou di, gen de granmoun, imajine w, yon granmoun a 70 an, 80 an, ki pa gen rele, ki pa gen reponn, e kalkile byen pou wè nan ki nivo, nan ki kondisyon l ap viv. Paske gen ladan yo ki pa menm gen kote pou yo dòmi. E lè w gade yon jèn ki ka travay, ap mal viv, kòmsi ap pase yon move moman, men nou kapab imajine yon granmoun ki pa ka fè anyen ditou, nan ki kondisyon l kapab ap viv. Alò, kòman nou idantifye moun sa yo? Kòman nou te idantifye yo? Monchè, nou idantifye yo, se pa rapò, e, nou te konn fè eksperyans, nou te konn fè l pèsonèl, nou konn fè l avèk grenn moun. Men kounye a, lè nou gon kantite moun nou vle fè sa, paske gon pakèt vye imaj k ap vann pou enfliyansè yo, yo toujou di tiktokè yo pa janm fè anyen. E nou chwazi vann imaj sa pou nou kapab leve tèt aktivite nou, paske sa nou jwenn nou toujou pataje l anvè lòt moun ki nan bezwen. Èske nou te gen yon pwojè ke nou te reyalize deja? E nou pa fin di pwojè non, men nou toujou fè sa. Nou toujou fè sa, men nou fè l avèk yon grenn, de grenn moun. Men kounye a nou gen yon pwojè. Yon asosyasyon toujou gen yon band finansyè. Èske nou resevwa sipò nan men otorite lokal oubyen nan men lòt moun nou kapab pale? Bon, pou byen di, aktyèlman la, e sa k ap òganize an, li pèsonèl ansanm avèk mwen menm, e nou poko jwenn sipò. Nou bon, nou pa konnen alavni kijan sa ka ye, paske se yon bagay nou prè, e m ap toujou kanpe pou m fè l, paske fòk de toutotan gen moun ki nan bezwen, m ap toujou la pou depi m genyen, e pou m sipòte moun sa yo. Bon, m pa konnen alavni e kijan sa ap vini, men aktyèlman la, nou poko gen sipò. Lè ou di se yon bagay pèsonèl ke ou menm sèlman ki pran sa an chaj, pa gen lòt moun ki... Ya, mwen menm ki pran sa an chaj, e bon, nou pa konnen alavni kijan sa ap vini, men se mwen menm k ap fè l. Ok. Alò si yon moun ta vle sipòte ou nan gwo aktivite sa, kòman? Bon, se yon fyète, se yon fyète l t ap ye pou yon moun sipòte. Bon, m pa di se mwen menm l ap sipòte egzakteman, l ap sipòte de moun ki nan bezwen, de moun ki, m kapab di ki kokobe, oubyen ki pa ka mache, m panse gon pakèt benediksyon moun sa ap jwenn aprè, paske ann pa di se mwen l ap pou mwen l ap fè l, men li ap ede m avèk moun sa yo. Ki gen rapò avèk kominote oubyen fanatik Krip yo, èske nou prevwa pou n ede plis moun alavni? Èske se nan pwojè sosyal sèlman nou genyen pou n ede moun oubyen èske gen lòt bagay ke nou kapab ede moun? E nou gen yon pakèt bagay, nou gen yon pakèt pwojè, men ou konnen se ti pa ti pa. E n ap kòmanse, men nou gen yon pakèt pwojè, n ap toujou la pou n ede moun toutotan nou egziste, toutotan gen souf. Paske si Bondye ba nou fòs pou n travay, e nou kapab pataje ansanm avèk moun ki nan bezwen nan sa n fè a. Kijan ke ou ka dekri enpak COEP sou lavi moun nan komin Monwi jodi a? Monchè, e daprè lè n fin sòti nòt sa, li fè yon gwo enpak sou komin nan, paske moun yo pa t atann ansanm avèk sa, e komin nan te mande sa, gen yon pakèt moun vrèman ki te nan nesesite, e nou pa di se sèlman sa n ap fè, nou gen yon pakèt pwojè, nou kòmanse ansanm avèk sa a, paske sa fè yon gran gran enpak sou komin nan, e nou gen anpil moun ki rele nou, ki felisite nou pou sa. Ok. Èske asosyasyon COEP prevwa elaji aksyon li yo nan zòn andeyò Monwi, tankou nou konnen Monwi gen zòn rekile, gen Ivwa, gen nan lòt zòn ki rekile kote ke moun Monwi pa menm konnen, èske nou prevwa pou nou al fè kèk aksyon nan zòn sa yo, menm jan ke n ap fè l pou Monwi aktyèlman? Wi, nou prevwa sa, nou prevwa sa e l ap fèt, e paske nou pa di se sèlman la n ap fè sa, n ap fè, n ap mache pou n jwenn moun ki nan bezwen yo, paske fòk nou jwenn yo pou n sipòte yo fason nou kapab. N ap fè sa tout kote nou pase, paske chak zòn nou kapab di gen yon grenn moun ladan l ki nan bezwen. N ap pase tout kote nou pase, depi nou la, prezans nou ap, n ap reprezante. Èske nou prevwa fè lòt aktivite tankou pou n ta ede kèk elèv oubyen nou, paske m konnen gen anpil moun ki gen difikilte pou yo E prenons le cas de agrikilti, nou konnen majorite peyizan yo pa gen sa k rele angrè pou yo ta kapab mete men, pou yo ta kapab travay, pou yo bay plis pwodui. Èske nou prevwa e lonje men bay moun sa yo alavni? Bon, e nou kapab di, nou kapab toujou reponn ansanm avèk de moun sa yo si tout fwa e nou gen yon pwojè, nou kapab toujou rejwenn ansanm avèk moun sa yo. Men aktyèlman la, nou plis fokis sou moun ki plis plis nan bezwen, ki pa ka travay. Moun ki plis vilnerab yo. Egzakteman. Imajine yon moun ki gen 70 an, 80 an, ki pa ka fè anyen, ki pa gen yon pitit, ki pa gen yon moun, menm ditou, nou plis fokis sou moun sa yo nan moman. Ok. Alò, moun sa yo ke nou pral sipòte, ki dat aktivite sa a? Ki lè nou prevwa fè aktivite sa a? E aktivite sa a n ap fè l vandredi k ap 10 oktòb lan la. E m panse n ap fè l an dirèk. N ap fè l an dirèk e n ap motive moun yo tou, fanatik mwen yo, e pou yo vin sipòte aktivite a. Ok, ok, ok. Alò, ki mesaj ke ou ta renmen voye bay yon lòt jèn ou panse ke ki gen menm vizyon an? Alò, m pa di k ap vin fè menm bagay la, men paske gen plizyè lòt branch ke l kapab anbrase, jan m sot di l la, gen sante, gen edikasyon, gen agrikilti. Alò, ki mesaj ke ou ta renmen voye bay yon lòt jèn ki ta vle antre nan batay la pou ka mete yon aktivite sou pye, pou kapab ede yon lòt moun ki dan le bezwen, ki mesaj ke l ta gen? E mesaj m te kapab kite pou jèn yo, pou lòt jèn yo ki la, e an nou ankouraje, an nou ankouraje moun ki nan bezwen. M pa ka di yo men kisa pou yo fè egzakteman. Sa ka rive nan liy mwen ye a, nan branch mwen ye a, e pa la yo ye, men depi bagay la bon pou sosyete a, li ap ede peyi an, m swete yo patisipe ladan l avèk souf Bondye ba yo, fòs Bondye ba yo, e pou yo, paske gen de chemen ou fè, gen moun ki ta renmen pase nan menm chemen avè w, se wè l pa wè l, e si w gen le bra ou ka ba l yon kout men, e pou montre l chemen an pou l pase, ke n fè sa, paske konsa nou kapab gen yon bèl Ayiti, yon bèl kominote. Ya, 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 ya. Nan sa ki gen rapò avèk lalwa, ou konnen nenpòt aktivite ke w ap fè, fòk otorite lokal yo menm yo okouran de tou sa. Nou konnen, e kòman sa ye, èske nou fè tout demach nan nivo lameri pou kapab sekirize espas la, paske konnen kote ka bay manje, ka gen anbouteyaj, si se manje, ka gen anbouteyaj, èske otorite lokal yo okouran de aktivite sa a? Alò, mwen kapab di wi, e nou eseye kontakte majistra, e nou te di l sa. Bon, nou pa t deplase egzakteman n al nan meri an, men nou te di majistra sa, e m panse n ap òganize sa yon kote ki vrèman rezève, p ap janm, p ap gen aktivite sa ladan l, paske se yon bagay n ap fè sosyal, m pa kwè ap gen jan de bagay sa. Yeah. Non, kòm prevansyon, ou konnen, menm si p ap genyen l, men kanmenm dwe genyen. Kanmenm, e nou anonse sa. Yeah, yeah. Tout moun Monwi, silvouplè, e m panse moman rive pou nou mete men nan men, pou n sove Monwi. Kèlkeswa ou t ap viv Monwi, ou t ap viv Pòtoprens, ou t ap viv nenpòt kote, ou t ap viv aletranje, m panse moman rive kounye a pou nou mete men nan men, pou nou kapab fè Monwi retounen pran gou bouch li, menm jan l te ye oparavan. An nou pa kite moun k ap fè tèt nou cho, an nou pa koute moun k ap mete divizyon, k ap mete divizyon nan mitan nou, paske Monwi se pou nou. Menm jan jèn tiktokè sa li menm li deside fè yon aktivite pou kapab ede plis ke 70 a 80 pèsòn aje, m panse gen anpil moun, nou kapab mete men tou pou nou fè lòt aktivite. Paske gen anpil jèn Monwi jiska prezan ki poko wè kòman ke yo pral lekòl. Ou wè sa m ka di. Gen tou ki poko konnen kisa ke yo pral manje demen si Dye ve. M panse moman rive kounye a pou nou kòmanse mete zen yo de kote, mete pale anpil yo de kote, paske gen anpil bagay nou menm jèn nou kapab fè. E frè m, èske ou gen yon dènye mesaj ke ou te vle ajoute nan videyo sa? Yon bagay ke ou te vle ajoute, men nou pa t di oparavan? Bon, sa m ta renmen ajoute, ke Bondye ba nou anpil fòs, anpil kouraj pou n kontinye rèv nou. E toutotan gen souf, toutotan Bondye ba nou opòtinite pou nou fè sa nou dwe fè a, n ap fè l jiskobou paske nou vle yon chanjman, nou vle gen kèk kay, gen kèk kote ki gen yon difikilte, nou vle reponn a bezwen sa yo. Nou gen yon pakèt estrateji e n ap priye Bondye anpil pou rèv nou reyalize paske sa n vle fè a fò n fè l. Ok. Ebyen, zanmi pa m, se te yon plezi pou n te gen w nan mwen, nan sou Monwi an aksyon jodi a. M panse ke n ap rankontre nan yon lòt videyo. Ya, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi anpil. Ok, frè m. Dakò.